Bonjour. Kòman nou ye maten an? Kòman nou ye jodi a? Kòman nou leve? Kòman semèn nou te ye? Mwen espere Bondye kouvri nou. Mwen espere ke nou pase yon bòn semèn e nou kòmanse yon semèn an byen. Mwen espere nou te adore jan ke mwen mwen te fè l. Mwen vin pote yon konsèy pou nou maten an, jodi a. Pa yon sèl, mwen vin pote kèlke konsèy pou nou. Paran yo, e koup yo, moun k ap viv sèl, a tout moun alò. Moman an trè difisil pou anpil nan nou. Anpil nan nou k ap soufri. K ap soufri avèk kesyon de konfinman sa. Mwen konnen nan peyi nou, konfinman sa se yon bagay nou pa ka di ki egziste. Ok? Jan Ayisyen t ap viv deja, se konsa yo kontinye viv. Pa gen anyen ki nouvo. Ok? Men, pou nou menm k ap viv nan peyi etranje, m ap mande nou pa kite strès tiye nou, tande. M ap di nou pa kite strès tiye nou, pa kite anyen tiye nou. Si kowona pa tiye nou, Pa kite lòt presyon tiye w. Pa kite strès, pa kite depresyon fin avè w. Ok? Ipotèk la k fè w pa ka dòmi an. Bil machin ki fè w pa ka dòmi an. Lwaye k fè w pa ka dòmi an. Tout pil kat de kredi k fè w pa ka dòmi an. Gade. Poze. Relax ou. Pa bay tèt ou pwoblèm. Sa k te travay pou te achte yo? Sa k te travay pou te gen kat de kredi yo? E pa ou menm? E pa ou menm? Kounye a paske ou pa ka peye yon kat de kredi nan jounen jodi a la, depresyon prèt pou tiye w, tansyon ap tiye w, tout bagay ap tiye w. Relax! Relax! Tout tan tèt ou pa koupe, se pou w gen espwa. Tout sa w pèdi w ap genyen l ankò. Sispann bat tèt ou pwoblèm, sispann bat kò w. Rete poze, pran swen mari w, pran swen pitit ou. Viv ti vi w. Ban m di w yon bagay pou w fè. Lè w leve lematen, netwaye kò w, gade w nan miwa, sonje w mwa pase kòman w te ye. Sonje ane pase kòman w te ye. Ok? Lè w gade nan miwa, se yon bagay ki fè w repanse a tèt ou, ki fè w, ki retire strès, dizon. Ok? Gade nan miwa. Gade si tèt ou grenn. Gade si tèt ou pa penyen. Gade si figi w pa bon. Gade tout bagay sa yo. Pran poud. Menm si w pa pral kenn kote, netwaye kò w, benyen. Pa chita lage kò w nan kay la tankou se pòv, tankou se moun ki dezespere. Ou nan kay la, mari w pa wè w, ou pa wè mari w. Non. Chanje fizi depòl. Pa kite kenn grimas toumante w pou fè w pa, ou pa ka viv. Pa kite bagay sa yo tiye w. Yon dezyèm konsèy, timoun yo n ap maspinen, timoun nou n ap boulvèse, n ap rele sou yo, n ap kriye sou yo nan kay la nan moman an la, paske nou santi nou wè yo twòp, yo fè bri twòp. Nou pa konn si se antistrès nou yo ye, wi se antistrès nou yo ye. Pandan y ap fè bri a, pandan y ap fè lago a, pandan y ap gade televizyon an, chèche yon movie, mete chita gade ansanm avè yo. Gade movie avè yo. Timoun pa m yo ap danse nan pwogram YouTube. Mwen chita, mwen kanpe tou m danse. Hey, nou pa imajine kòman sa retire strès. Ok? Yo mande m an nou fè tèl je. Ok, m pral fè l. Si m fatige, m fatige, men depi m kanpe, m fè l avèk yo. Ok? Nou menm ki gen mari, pran mesye a, chita, fè zong li, foubi pye l. Dayè, depi lontan ou pa te janm konn wè l. L ap antre, w ap sòti. Tèlman nou bay travay enpòtans, nou bay travay plis tan pase fanmi nou, pase fwaye nou. Nou gen lontan nou pa wè mari nou, nou gen lontan nou pa wè madanm nou, nou gen lontan nou pa chita manje ansanm. Lè nou jwenn se goumen nou goumen. Lè nou jwenn se pale anpil pou lajan, se goumen pou lajan, se fè vye diskisyon. Nan moman la, se moman pou w ka rekipere mari w. Fanm ki te pran mari w la, li te gade tout sa w pa te konn fè pou l te fè yo. Zong mari w te tankou krab. Fanm sa k te pran mari w la, se zong li l fè. Mari a sonje ke w pa konn fè zong pa l, l al bay lòt fi a fè zong li. Kounye a li pa ka al kay lòt fi an. Sa avè w li ye. Fè zong mari w. Foubi pye l. Fè ti spò nou ansanm. Ke w pa ka al nan gym nan, gen lòt spò w ka fè avè l. Fè spò ansanm. Fè spò. Tout sa w pa te ka jere yo, jere yo kounye a. Epi nan telefòn ou, ekri ti mesaj, menm si mari a chita la sou menm tab avè w. Ekri yon ti mesaj, di l ou renmen l. Rekòmanse ti flirt yo ankò, rekòmanse koutize madanm ou jèn gason. Kòmanse met ti manje nan bouch li. Kòmanse redi l bèl. Kòmanse redi l bèl. Ou menm madanm, kòmanse di mari w li bo, menm si li kòmanse granmoun, li kòmanse afese. Kòmanse reviv. Gen mwayen pou n jere strès yo wi. Epi manje ti manje nou. Fè manje, ou pa te gen men, ou pa te konn fè manje. Kòmanse fè ti manje ou menm mesye, menm si l sale, di cheri, jodi a gen anpil sèl wi, demen n ap mete mwens sèl. Men pa jwe l pou di sèl la pa, sèl la twòp. Sispann rele sou medam yo. Sispann rele sou yo mesye. Kòmanse desann ten vwa w, kòmanse desann ton ou pale, kòmanse chanje fason ou pale avèk fi a. Kòmanse chanje bagay yo. Pwofite, sispann goumen. Se pa kesyon pou nan moman la pou nan vin arete nou pou vyolans konjigal, pou vyolans vèbal, pou tout abi, pou agresivite. Se pa le moman, se le moman pou nou ka rekipere sa nou te pèdi. Nou menm ki gen pitit, nou pa te janm gen kontwòl timoun yo. Lekòl yo pa pou nou, gradyasyon pa pou nou, pwogram pa pou nou. Kounya, reganye amitye pitit nou. Nou menm an Ayiti, pandan nou Ayiti a la, pa kite grangou fè nou vin anraje, fè nou pa vle wè moun. Majisyen k ap fè maji tout jounen, k ap touye moun, k ap fè. Se le moman pou nou repanse, pou panse avèk frè w, panse a sè w, panse a tout moun vwazinaj ou. Kòmanse pou nou ka aprann jere pwòpwete nan zòn lakay nou. Se sa wi pou nou fè. Si nou konn manje 2 gode diri, nou konn manje 3 ti mamit pwa, whatever sa l ye a, kòmanse redwi l a demi. Paske pou n panse a lòt epi pou n panse a demen. An nou viv ansanm. An nou chanje mantalite nou. An nou chanje fason nou panse. An nou renmen yonn lòt. Mwen t ap panse avè nou maten an, m ap panse a timoun yo. M di fòk m pote yon konsèy pou nou maten an. Mwen pote l. E m espere tout sa m di la yo pase nan tèt nou, yo antre nan kè nou, epi yo fè efè. Mèsi, se te Manouchka. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bondye beni nou.